Revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou. Revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou. Revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou. Hey! Sa pawòl sa di silvouplè? Ou kwè w tande epi gade sa k ap pase nan lakou peyi Dayiti? Ou konn kiyès sa? Jimmy Cherizier, alyas Barbecue. Ke DG Léon Charles di an pèsòn li te la lè polisye a mouri. Ki lib konsa wi. K ap chante revolisyon an kòmanse wi. Hee tèt chaje. Bagay pou moun ta ri w oblije, bagay pou moun ta kriye w oblije ri. Ou oblije ri nèg isit jounen jodi a la ki fin bay zam epi k ap manje rezilta bay zam nan. Èske w pran san w gad ki kalib zam ki nan men mesye sa yo? Ou konn ki bò yo pase? Ladwann wi. Ladwann! Alò ke Leta li gen kontwòl ladwann. Jimmy Cherizier depi kèlke tan, y ap akize l kòmkwa l t ap travay pou pouvwa an plas la. Men, a kiyès ke l ap pale definitivman? Pou kiyès ke l ap batay? Èske G9 vrèman gen gwo ponyèt pouvwa dèyè l? E èske ta gen divòs vrèman ant pouvwa, si l t ap travay, alò se Babekyou ki t ap travay pou yo, e Babekyou definitivman? Li te poste yon mesaj, li fè konnen ke nan politik, pi bon zanmi w ka vin pi gwo enmi ke w genyen, donk pa gen zanmi nan politik. Poukisa se aksyon sa l poze, pandan ke lapolis te di ke y ap trake l nan ba Dèlma a? Ki konsekans, daprè ou menm, sa l kapab genyen? Repons a kesyon sa yo, m pa genyen yo. Men, mes chers amis, ou menm ki pou al nan politik, pou al okipe nenpòt pòs la, pran gad! Peyi Dayiti frajil. Men kisa moun ou chwazi yo ba ou kòm rezilta? Revolisyon kòmanse. Kiyès moun menm ki dèyè G9 an fanmi e alye? Kot nèg sa yo jwenn nannan, jwenn brenn sa? Malgre nèg ak zam nan kò yo, lapolis antre gimè nan kò yo, jiskaprezan, yo pa janm ka detwi yo, yo toujou ap frape. Men kounye a la Babekyou bay konferans de près. Ou mèt pran son wi. Ou pral gad tout videyo a du début jusqu'à la fin e ou pral tande diskou Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Men sak peyi Dayiti a, mes chers amis. Humm. Ooh bon ki egzanp yon jèn timoun kap vini genyen? Sa vle di jis pou politik, paske w bezwen jere yon pòs, ou kraze yon peyi nan eta sa a, epi w kwaze pye w ap gad moun nan je? Kounye a la, ou panse Barbecue pa t ap manyen poze l pou l viv? Olye pou l ap fè tout sa ke l ap fè yo la, rale tout pwojektè nan mond lan sou li, ou panse sa senp? Pou kiyès Barbecue ap travay definitivman? Humm! Ooh! Olye pou ta kriye, ou oblije ri. Ou oblije ri kòman jèn gason ap fini nan lakou peyi Dayiti. Malgre egzanp ki pase devan yo, anpil egzanp, yo fin itilize yo, yo detwi yo. Men sèt fwa si, si Babekyou t ap travay pou pouvwa oubyen pou yon lòt sektè, ta sanble yo pa ka donte l, li dechennen, li pa pran lòd ankò, epi dosye yo la kòmanse ap pran lari. Konferans de près. Humm. Men sa k peyi Dayiti a mes chers amis. Ou se m te fè yon emisyon m te di w ke leta ayisyen, alò leta ameriken mande leta ayisyen pou yo tradwi Jimmy Cherizier lajistis. Pa t janm gon otorite te di yon mo sou sa. Jiska prezan Babekyou ap feraye, men kounye a l pran lari, revolisyon, li bay konferans de près. Ou konn sa l di nan konferans de près la? Ou ta renmen konnen? Fin chita, gade emisyon an, mwen m pral pran yon vè dlo frèt, ou menm fè menm bagay la, paske ou pral sezi pou wè sa k ap pase nan lakou peyi Dayiti. Gwo bonjou, gwo bonswa, mwen renmen w anpil, mwen rele Wisly Jean. N ap kwaze. Que Dieu bénisse Haïti. Revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou. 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 Revolisyon an kòmanse. Ayibobo! Ayibobo! Ayibobo pou Jean-Jacques Dessalines! Ayibobo pou Kapwa Lamò! Ayibobo pou Chalmay Peralt! Ayibobo pou tout zansèt nou yo ki te goumen pou ba nou bout tè sa ki se Ayiti cheri. Onè respè pou sila yo k ap viv lòt bò dlo. Onè respè pou tout moun k ap viv nan katye popilè yo. Onè respè pou tout pèp ayisyen an an jeneral. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou konstate depi plis pase 40 an, gen yon gwoup moun ki pran kontwòl peyi sa, se yo k fè e defè. Yo mete zam nan katye popilè yo pou nou goumen antre nou o pwofi de yo menm. Yo detwi kochon kreyòl nou yo. Yo detwi pwodiksyon nasyonal nou an. Yo detwi sistèm edikatif nou an. Pa gen lasante. Moun ap mouri grangou. Jenn fanm ak jenn gason lage nan pwostitisyon. Tandike moun sa yo, kou yo gon ti tèt fè mal, yo kouri al pran swen aletranje. Pèp la lage pou kont li. Laprès ak òganizasyon dwa moun yo ki vle fè nou parèt nan je lasosyete kòm pi gwo gang, pi gwo kriminèl, poutan yo pa janm denonse moun k ap ba nou zam yo. Paske moun sa yo se patwon yo. Pèp ayisyen, zam sa yo n ap gade la, se pou defann nou kont moun ki mete nou la a. Kote nèg yo vle fè gen 2 Ayiti, yon Ayiti anwo, yon Ayiti anba. Jodi a, jodi a, peyi a rive nan yon kafou kote n ap mande moun ki pi mal yo, moun yo rele moun sal yo, moun yo rele bandi yo, oprime yo. Jodi a n ap mande pou nou fè yon sèl ak fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, pou nou delivre peyi sa yon fwa pou tout. Paske jodi a, sistèm peze souse sa rive nan bout li. Ayiti pa kapab, Ayiti pa kapab, Ayiti pa kapab. Phtk ap fè referandòm ak eleksyon pou defann enterè yo. Opozisyon bezwen tranzisyon pou yo vin vòlè. Tout boujwa gen franchiz, yo pa peye taks. Finalman, pèp la lage pou kont li. Yo tout kont nou. Jounen jodi a, lè a rive. N ap itilize zam nou kont yo tout. Konsènan dènye sèn dechoukay yo, pèp la grangou, pèp la nan mizè, pèp la pa kapab ankò. Yo jis al chache sa k reve yo de dwa. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, ap ankouraje pèp ayisyen an, ann kontinye al chache sa k reve nou de dwa. Se kòb nou ki nan bank yo. Se kòb nou ki nan makèt yo. Se kòb nou ki nan mezon machin yo. Pa neglije al chache sa k revyen nou de dwa. Ayibobo pou Ayiti, libète ou lamò. Libète ou lamò! Libète ou lamò! Libète ou lamò! Pou Ayiti sa nou pral nan simityè. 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 Nou fini. Nou fini, kounye a nou pral chita la, nou ale. Nou pral chita la, nou ale.